bonsoir mes chers amis, we are back. Se sèvitè pa w la, ou sou chanèl pa w la, Creole Leadership Ministry. Non pa m se Edison Sena e nou vle pote bòn nouvèl la ba ou chak semèn avèk lanmou. Jodi a nou vle diskite yon sijè ki vrèman, jan m di w la chak semèn, ki trè enpòtan. Ki diferans ki genyen antre worship and praise, or praise and worship, louwanj e adorasyon? Èske gon diferans? Ann pale sou sa. Ok zanmi, welcome back. Men avan ke n kòmanse, mwen vle envite w ankò pou subscribe. Analitik nou montre nou ke nou gen plis de dè milye de pèsòn ki gade chak fwa ke n poste yon videyo, men pa kont nou poko gen 200 moun ki subscribe sou channel sa. Please, it's simple. Depi w gen yon email account, swa sou Yahoo, Hotmail, oswa Gmail, ou anrejistre sou YouTube, kounye a chak fwa ke m poste videyo, lè w subscribe, lè w peze ti bouton wouj sa ou subscribe, chak fwa ke m poste videyo, w ap kapab gade l ap ede YouTube la, e chak fwa ke yon moun ap chache nou, l ap ka jwenn nou pi fasil. So, go ahead, register, gad videyo sa, subscribe, abòne w, epi pataje l, ede nou pataje levanjil la. I know you can do this. Let's reach 200 people minimum anvan fen ane a fini. Ok. An nou diskite sijè nou an jodi a. Ou pa janm rive nan yon legliz kote ke w ap gade pwogram nan, you know, kote ki genyen plis mizik la, yo rele l praise, epi kote ki genyen mizik ki pi slow a, yo rele l worship ou adorasyon. Èske se sa vrèman vre ke li sinyifi? Ann al etidye ansanm tèm nan e orijin nan, epi nou pral fè diferans lan, epi answit, m pral poze nou kesyon pou wè èske nou se des adoratè ke jan ke Bondye, jan ke Jezi Kris ta renmen ke nou de adoratè k ap adore l an espri e an verite. Le mo adorasyon, ou di mwens antre, ki diferans ki antre yo menm lè w defini yo selon biblical Hebrew? Praise, ou di mwens louwanj, an ebre, se yon mo ki vle alal. Alal siyifi boasting, yon mo de jwa, yon deklarasyon de jwa, yon mizik, yon chante, yon enstriman, yon aksyon ke w pale, yon fason ke w ap loure yon moun. Mo sa a, an dotre tèm, ou an franse, l kapab sinifi elòj. Lè w ap fè elòj pou yon moun, lè w ap elve yon moun avèk de mo. E se yon mo ki inivèsèl paske menm louwanj sa a ke w kapab bay a Bondye a, ou ka toujou bay li avèk yon moun, avèk yon djòb, ou yon lòt animal ke w genyen. Ou kapab fè, ou kapab bay louwanj, m gon bèl madanm, m gen de bèl timoun, m gon bèl kay, m gon bèl machin. Ou kapab fè louwanj ke tèl moun entelijan, m gon bon travay, m gon bèl biznis, m gon lòt bagay. Basically, se yon akt de, se yon deklarasyon damou, se yon deklarasyon ke w ap deklare, ke w ap bay de yon pèsòn yon estim. Se sa ki yon praise, se sa ki yon elòj, se sa ki yon louwanj. E basically, se yon bagay ki fasil, se yon bagay ki fizik, se yon bagay ke yon moun kapab wè, yon moun kapab santi, yon moun kapab patisipe ladan. An dotre kote, lè w vle pale de adorasyon or worship, li sinifye yon lòt bagay ki diferan. An ebre, li sinifye yon mo ki sinifye shaka. Shaka sinifye yon soumisyon, surrender. Se lè ke ou bow, se lè ke ou bow down, se lè ke ou desann sou jenou, se lè ke se gon, ki gon relasyon, yon relasyon entim antre ou menm avèk yon èt siperyè nan ka pa nou kretyen, ki sinifye kote ke nou gon relasyon entim avèk Bondye, kote ke Bondye antre ansanm avèk nou, ke n ap kominike ansanm avèk li. Se gon silans ki fèt e Bondye ap pale dirèkteman ansanm avèk nou. Se pa yon bagay ki yon ti jan fasil, paske li mande pou ke moun sa a aksepte Jezi Kris. Li mande ke pou moun sa a gen an viv, ke Bondye viv nan kè moun sa a. Se, an dotre definisyon, se lè ke ou mete Jezi Kris li menm, ou mete Bondye odesi de tout lòt bagay, odesi e o centre de toutes vos activités. Nan tout sa ke w ap fè nan vi w la, se yon acte de worship ou d'adoration. Men si w ap swiv byen, adorasyon li menm, se pa yon jis yon bagay ke w al fè legliz pou 2 zèdtan nan legliz, men se yon bagay ke w fè chak jou. It becoming a lifestyle. E se yon, se, lè w ap chache, lè w ap aprann konn ki purpose ou nan lavi, w ap gade ke you were created to worship God. Ou te kreye, Bondye kreye w pou w adore l, pou w worship li. Apôtre Paul, nan Women chapitre 12 la, pale, li di konsa ke offrez votre corps, bay kò w kòm yon sacrifice d'action de grâce, se yon sakrifis ke li ye. So w wè diferans lan? Se yon atribi, se yon bagay ke w fè, yon bagay ki fizik, e lòt la, li menm se yon relasyon ke w genyen antre ou menm avèk Bondye. Se yon fason ke w onore Bondye, se yon fason ke w respekte Bondye, se yon fason ke w sèvi Bondye. Ki vle di ke adorasyon swiv avèk sèvis. Si pa gen sèvis, pa gen adorasyon. Ha! Ban m poze nou kesyon sa. Èske kounya order a pa ta sipoze worship and praise instead of praise and worship? Paske worship mande sèvis, worship mande sakrifis, adorasyon mande relasyon, relasyon antre Bondye avèk moun k ap adore l la. Ban m ba nou egzanp. Mwen gen yon demwazèl, ok, m gen yon demwazèl 13 an. Chak maten li vin nan chanm mwen, epi li vin ban chanm, li vin ban m hug. And avan ke l deplase, m di, cheri, va te changer, ok? Al nan chanm ou an, al netwaye chanm ou an, al fè avan ke w vin nan chanm mwen maten an. Instead pou l al nan chanm li, pou l al netwaye chanm li, pou l pwòpte, pou tout bagay, li ban m yon hug and say, Daddy, I love you, you so handsome, you're such a provider, you're always joking, you care for me, you give me toys, you give me games and everything else. She is giving me praise. But sa ki esansyèl, sa ke m di l pou l fè a, li pa janm al fè l. Li pa al nan chanm li pou l al netwaye e chanm nan jan ke m te mande l pou l te fè l la. Èske se pa menm fason sa ke nou menm legliz nou fè? Nou vin legliz, we give praise, we give praise, but nou pa reyèlman des adorateurs, paske yon adoratè se yon moun ki onore Bondye, se yon moun ki imilye l, se yon moun ki fè Jezi Kris center lavi l e ki fè sa mande Bondye mande pou l fè a, e pa jis pale avèk bouch li. Nou wè kote ke nan Matye 4, vèsè 15, kote ke Bondye ap pale, gen de moun ki ap adore l avèk de lèv yo, men kè yo lwen de li menm. Sa vle di ke pa gen yon relasyon antre intime antre li, yo menm avèk Bondye, antre sa ke y ap di avèk sa ke Bondye mande pou yo fè a. Ou pa renmen egzanp sa? Ban m ba w lòt egzanp. Èske w konn istwa de young rich ruler or le jeune homme riche ki al kot Bondye, epi l al kot Bondye, li di Bondye, you know what, gran mèt, kisa pou m fè pou m kapab gen lavi etènèl? Paske tout sa ke w mande m pou m fè, ou mande m pou mwen bay, pa tiye moun, pou m pa nan adiltè, pou m bay, pou mwen preche levanjil, pou m fè tout bagay sa yo, mwen fè tout bagay sa ke w mande a, men kisa m fè m al nan etènèl? Bondye di konsa, you know what? Mwen wè kè w, mwen wè ke w vle, mwen wè entansyon w, mwen wè ke w vle adore m vre. Men pou swiv mwen, nan men ke w vann tout sa ke w genyen e vin jwenn mwen. Listwa rakonte ke jèn nan tristeman deplase epi l ale. Sètadi ke gen anpil nan nou menm ki pa obeyisan, ki pa humble vrèman, ki pa sa ke Bondye ap chache a, ki ap adore Bondye avèk bouch nou, nan praise, nan bagay, nan chante, nou gen bèl konpa, nou gen bèl praise, legliz sa pi cho kon lòt. Men pa kont sa ke Bondye mande pou n fè a, ki se renmen l avèk tout kè w, avèk tout fòs ou, avèk tout ou menm, e ki pou renmen pwochen w yo jan ke ou renmen tèt ou a, nou pa fè sa ke yon vrè adoratè ap fè. So, lè w konn wè w konn diferans antre yon what is praise and what is worship, m panse ke li ta preferab ke nou mete worship dabò. Tande sa Bondye di. Aplike sa Bondye di. Swiv sa Bondye di. Onore Bondye. Sèvi. E apre sa, lè n fin sèvi, nou kapab praise Bondye. Nou kapab adore Bondye pi byen. Fè sa, w ap wè kòman ke lavi w ap chanje for the better. M espere ke m te reponn a kesyon sa. Mèsi zanmi dèske w te ansanm avèk nou ankò yon fwa sou chanèl pa w la Creole Leadership Ministry. Mèsi dèske ou te swiv ansanm avèk nou. Pa neglije pataje l jan m di w la. Please subscribe, help us reach at least 200 subscriber by the end of this year. Moun k ap swiv e k ap abone ansanm avèk nou. M espere ke m te reponn a kesyon lan jodi a. Diferans ki gen antre sa yo rele louwanj lan e adorasyon. Si w gen lòt kesyon konsa ou ta renmen ke m debat, e si w gen de kòmantè, please make sure ke w pataje l ansanm avèk nou, and I'll be more than happy to read them, reponn yo, e pataje avèk lòt zanmi yo. I love you, I'll see you guys next week. Like I always said, when you know better, you do better. Bye bye.